Bonjour, bonsoir, se Douli Bazil ki antre lakay nou avèk yon nouvo videyo. Jodi a la guys, mwen vin lakay nou avèk yon bèl ti videyo. Avan m kòmanse avèk videyo a, m ap di mèsi a chak moun ki gentan abòne a chanèl la. Yon gran mèsi, gwo bizou pou nou tout, kòm dabitid. E ou menm k ap gad videyo sa ki poko abòne a chanèl la, kisa w ap tann pou antre nan fanmi Douli Bazil la? Jodi a la guys, kòm mwen sot di nou la, ke mwen vin lakay nou avèk yon bèl ti videyo. So, mwen kontan pou m vin pataje kèk ide ba nou jodi a la. Pa bliye, pandan w ap gad videyo sa, klike sou pous anlè a, ki vle di ou like videyo a, ou renmen videyo a. Kite yon kòmantè, fè m santi ke ou nan kay la, nan fanmi, e m ap voye yon bèl kè pou nou, m ap reponn tout moun ki kite yon kòmantè pou mwen. Ok! Ok! Mèsi paske ou kite kòmantè lan e ou like videyo a. Pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, pou yo ka vin pran ti mo pa yo a nan fanmi Douli Bazil. Jodi a, kisa m vin pale avèk nou? Mwen, daprè sa m remake, se sa m remake, se sa m viv, m vle pataje avèk nou, ok, mes amours? So, mwen toujou wè gen yon pakèt fi k ap plenyen de akonpayman. Li gen dwa pa tout moun ki plenyen, so nou konprann sa m ap di nou an. Gen gason ki pa konn kòman pou li akonpanye yon fi ke li nan kay avèk li, ok? Gen gason ki panse se al travay, pote kòb vini, ret nan kay, pa menm ret nan kay la menm avèk fi a, ki panse ke al travay, bay lajan pou fè manje, epi fè manje, kay la pa manke anyen, yo akonpanye madanm nou. Alò se sa ke nou vin fè yon ti pale, ke nou vin bay mesye yo kèk konsèy, kòman yo kapab akonpanye madanm yo nan. Ok, mesye yo, mwen vini pou nou, se jodi a nou konnen se pou nou m toujou ye. Kòman ke ou ka akonpanye, ki diferan tip de bagay ke ou kapab fè nan kay la pou ou akonpanye madanm ou? Ok, ki diferan tip de bagay ke ou kapab fè pou akonpanye madanm ou? Premye bagay ke ou kapab fè pou akonpanye madanm ou, se ke lè l ap fè manje, al pran ti goute. Sa montre l ke li pa pou kont li nan kay la. Pa egzanp, moun ap fè ti manje, ou parèt la, ou di, baby, ban m goute sòs la pou ou. Oubyen tou, ban m pase kiyè nan diri an pou ou, ok? Ban m pase kiyè nan pwa pou ou. Pandan moun nan fè yon vire, baby, m gade pou ou, m desann dife a pou ou, wi, ok? So, fè ti. Ok, jan m di nou an, pandan ke w ap akonpanye madanm ou nan kay la, epi ou al nan kizin nan, ou brase manje a pou li. Ya, ou pran manje a, ou goute l jan m di nou an, n ap fè m fè repetisyon. So, ou goute l pou li, ou di a manje a bon wi, ou bagay, ou akonpanye fi a nan kizin nan, l ap pile epis la, ou parèt, ou bay pilon, de kout pilon pou li, ou akonpanye l nan kizin nan. L ap lave. Dezyèm bagay ke ou ka akonpanye madanm ou ladan l tou. L ap lave. Li gen dwa ka fin lave pandan l ap sèch la. Ou parèt ou pran de rad ou voye sou lin nan. Oubyen tou di baby al kòman, al kontinye rense mwen m ap tann pou ou. Oubyen tou ou antre ouvè pye w nan kivèt la, w ap bay madanm ou de twa blag. Epi ou lave, ou ede l. Sa montre l ke tout fatig ke jounen an ta sipoze genyen pou li, li diminye paske ou menm pandan w t ap lave avè l la, ou t ap mete jwa sou lèv li avèk kèk ti pawòl, ti akonpayman. Ou konprann? Se tout sa ou kapab fè, se ansanm, sa yo fè pati de ansanm bagay ke ou kapab fè pou akonpanye madanm. Lave a, li vrèman enpòtan lè w akonpanye madanm. Sitou nou konnen lave fatigan. Lè moun nan chita depi maten, senti l fè l mal, l ap lave. Men si w akonpanye l, jounen ap yon lòt jan pou li, jan m di nou an, l ap yon lòt jan pou li. Twazyèm bagay ou ka akonpanye madanm ou nan kay la, se ede l fè menaj kay la, ede l netwaye kay la. Madanm nan gen dwa bale la ou ale, ou gen dwa pa pase mòp la, men w al pran dlo nan bokit la pou li. Chache mòp la vini met nan kay la pou li. Ok, ok manmi, ok manmi. Ok, pandan l ap ouvè dra l fin detire fouwo, bagay sa, ou ka pran pwent dra ou detire sou kabann nan pou li tou. W ap ba l ti blag, mache avè l nan kay la. Ok, tout sa yo se ansanm de bagay ke ou kapab akonpanye madanm ou ladan l. Ok, pandan l ap netwaye kay la, l ap netwaye sesi, l ap netwaye sela, ba ou menm ou pran yon grenn bagay ou fè. L ap lave veso, ou parèt nan kote l ap lave veso a, ou rense veso, ou met chavire pou li. Se yon lòt bagay. Ok, katriyèm bagay ke ou kapab fè pou akonpanye madanm ou an kay ou. Depi ke ou konnen ou marye a madanm ou oubyen w ap viv nan kay a madanm ou, ou poko janm akonpanye l yon jou pou l al nan mache. Ou poko janm akonpanye l yon jou pou l al nan mache. Menm yon fwa nan vi w, fè sa. Akonpanye madanm ou pou al nan mache. E pa paske ou pral kontwole kòb l ap fè non. Ou ba l yon akonpayman. Au cours de la route, w ap bay kèk ti blag. Ou kenbe men l, pase men nan kou l, mache ak madanm ou. Lè yo wè, an gen machann, an gen bagay bèl devan je machann konsa. Lè yo wè de moun ap mache, yo gentan di, sa e madanm ou wi, lè ou akonpanye madanm ou nan mache. Sa se yon lòt vibe l ap ye nan lanmou an. Ou pral wè kòman madanm ou, si l te konn ba w dan di, kòman l ap chanje avè w. Paske sa se yon bagay ki ajoute nan santiman ke l ap genyen pou ou. Ou akonpanye l lè l pral nan mache. Pa regle w pral regle kòb nan men l non. M konn bout non, men ou akonpanye l pou fè onè l, pou fè kè l kontan. Senkyèm bagay ou kapab fè pou akonpanye madanm ou nan kay la, se yon fwa nan vi w, mete yon ti mizik nan kay la epi pran men l danse avè l. Anmwey! Woy! Danse a madanm ou, menm si l ap pile pye w, pran ti tan w danse a madanm ou. Si l pa konn danse, aprann li danse. Sa se yon plezi ke l ap ye pou li. Ou kwè w konprann sa m di w la? Ou konprann? Akonpanye madanm ou pou w danse avèk li. Pran bèl mizik damou pandan w ap danse avè l la, fè de bizou. Pran ti bò kou l. Pran ti bò kou l, jwe avè l, fè ti bo pou li. Sa retire yon fado ke jounen an ta sipoze mete sou do l. Li retire, li soulaje l. Aswè l ap ba w pi bon bagay. Akonpanye madanm nou mesye. Si nou pa akonpanye madanm nou, se pa mwen menm, paske m ba nou tout. Mesye, si nou pa pran bagay yo, se pa fòt mwen. Si w pa gad tout videyo a pou konnen tout bagay ke ou ka akonpanye madanm ou, se pa mwen menm. Ok, sizyèm bagay ou ka akonpanye madanm ou nan kay la, se kouche avè l sou kabann nan, jwe, fè ti sasiyèt li. Se yon lòt vibe. Nou fè m timid timoun. Ok, se ou jwe avè l, ou bagay li. Pafwa, moun nan konn ret nan kay la avèk moun nan, li tèlman pa ba moun nan yon akonpanyman. Moun nan pase jounen an, malgre l pa fè anyen, pase jounen an li fatige de tou. Ok, li fatige de tout bagay. Men si w akonpanye l, onètman, sensèman, l ap yon lòt bagay nan relasyon an. So, akonpanye madanm nou mesye nan chak ti bagay l ap fè, n ap wè kòman lanmou ak santiman ke madanm ou gen pou ou ap ogmante. M ba nou ase deleman, ase de bagay ke nou ka akonpanye madanm nou. Pa repwoche m, pa di m ke w ap mal pase ak madanm ou, w ap pran move jan. Depi w fè sa yo, mes amours, ou p ap pran move jan, ou p ap jwenn move jan nan men madanm ou. Paske gen gason m konnen yo sot travay, yo fin bay kòb la, yo fin moute kabann, oubyen y al nan baz, yo pati, yo kite kay la. Lè pou manje, lè pou yo vin manje, yo vin manje, yo pati ankò. Lè yo fin fè tout sa pou yo gen pou apre sa, yo pati ankò. La, ou lage madanm ou nan yon won pou kont li. Tandiske timoun sou kont li, kay sou kont li, manje pou kont li, lave pou kont li. Lè w pa akonpanye l, moun nan fatige. E santiman lanmou an l ap diminye. Se pa pwogrese l ap pwogrese. Fò w fè, menm jan yon plant bezwen dlo pou awoze, ou menm gen ansanm de bagay depi w neglije yo, se konsa tou lanmou ap fennen. Gen bagay ou menm pèsonèlman ou sipoze fè pou awoze lanmou. Ok, mesye mete devwa nou o pwòp, akonpanye madanm nou. Bon, si ke ou ta bezwen plis bagay toujou de relasyon, pa bliye kite sa nan kòmantè la pou mwen. Ban m like si w renmen tout sa m sot pale yo. Fè m santi, pataje l ak mennaj ou. Medam yo pataje l ak mari w pou l ka konnen kèk bagay pou l akonpanye yo. Mesye pataje ak madanm ou tou, paske medam yo fòk nou akonpanye mesye yo tou. M panse ke m bay ase ki kapab pèmèt ke ou fè yon bèl jounen madanm ou, fè jounen madanm ou vrèman bèl. Ok, san ke m pa pale de ti sòti, al sou, kòman rele bagay sa yo menm nan? Al sou plas, al nan restoran, bagay sa yo, si w ta renmen m pale de yo, kite yon kòmantè di m ou anvi tande sa yo. Ok, antouka, enjoy videyo a, pa bliye abòne, pa bliye kite like la pou mwen, pou fè m santi. Ok, medam yo gen kèk bagay tou fòk nou akonpanye mari nou ladan, paske lè mari gen nan travay depi l gen telefòn, tcheke sou li, Ekri l, mande kòman l ye, kòman travay la ap dewoule, kòman l santi l, pafwa moral l konn vrèman desann avèk patwon an. Fòk nou fè sa yo tou. M gen pou m fè sa yo pou medam yo tou. Si nou ta renmen pou m pale pou madanm ou, kite kòmantè. So, se la m ap met fen avèk videyo a. M ap di mèsi paske ou t ap gade videyo a. Pa bliye kite kòmantè, menm jan m di nou an, like epi abòne avèk chanèl la. Silvouplè, pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi pou yo ka amelyore. Paske gen moun ki nan bilou, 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 bilou. Videyo sa vrèman itil yo. La m ap met fen avèk videyo sa, mes amours. Mèsi, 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 mèsi. Mil mèsi pou nou tout. Paske nou sipòte m avèk chanèl la. Se yon gran mèsi. Trè byento, n ap jwenn yon lòt pi bèl videyo. À la prochaine. Bye.